Sa se pou opozisyon. Li pa bezwen bat kò l fè anyen, e sa k fè l pran wont sa a ke li pran la avan yè lan la a, se Bondye menm ki fè l konsa. E Bondye k kale opozisyon an? Se Bondye k fè l konsa. E twazyèm nan, twazyèm mesaj lan. Bondye ap touye prezidan an menm. Mwen rele Madam Marie Sony Laura Senatus. Mwen se yon misyonè endepandant pou Dye, yon anvwaye de Dye oubyen yon pwofetès de Dye. Ke Bondye voye m anonse pou 3 kategori de moun, pou prezidan an, pou opozisyon, epi pou nasyon an. Alò, Senyè a voye m di, paske se 18 fwa l voye m kot prezidan, 18 fwa, nan 18 fwa a, mwen pote 5 lèt nan palè nasyonal deja. Mwen kòmanse al kote l depi 3 jiyè 2017. Kiyès ki ekri lèt yo? Ou menm oubyen Bondye? Men lè, men youn nan lèt yo, 26. Kiyès ki ekri l? Bon, mwen, Bondye voye m, mwen prepare lèt la, m al pote l. Ah, ok. Li ba w mesaj la ou menm ou ekri? Epi m prepare lèt lan, sa vle di pou m mande l rankont. Ok, ok. 18 fwa, e nan 18 fwa m pote 7 lèt, mwen a mari m te pot 2, m pot 5, epi gen 7 lòt, gen lòt pwosesis yo, ke mwen ale diferan kote, Nòdwès, Nòdès, e zòn kote l ye, nan Nò, menm kay papa l m ale, m nan peyi l. Ok, mesaj ou ta pral ba li a, bon, yo va. Mesaj, men, bon. E Bondye te arive fè yo te rele m yon fwa nan palè a, yo te resevwa m 2 out 2019. Direktè kabinè li ki te rele m nan palè. Ou bay mesaj la? M te pa, non, m pa t bay mesaj pou li an. Alò, e an 2020 an, 22 fevriye, Bondye te voye m pot mesaj la bay pitit li a nan Nòdwès, nan zòn Obè, kote izin li an ye a. M te pa t pale a pitit lan dirèk, men m te pale avè l sou WhatsApp. E l te voye tout mesaj yo bay papa l. Ebyen, men sa Senyè a voye di prezidan kounye an, e tout moun k ap tande, mwen ta renmen ke tout moun vrèman pran sa avèk anpil atansyon. Li di li pral, li di, li voye di prezidan sa l, sonje sa l te voye di l 2018. Li p ap kite l fè 5 an, m te pote mesaj la nan Nòdwès, nan Otrou lakay li, 23 jen 2018 lan. Bondye te voye di l li p ap kite l fè 5 an. Paske li te ba l plas premye, li pran plas premye an, li bay li. Bondye te voye m wè ak kisa l bay li, avèk dyab, dezyèmman avèk blan. Sa w di m la a? Prezidan bay plas premye a wi. Avèk dyab e dezyèmman avèk blan. E sa pase. E Senyè a voye di, non, nan premye mesaj lan, men sa l di, li di konsa, li gen lè a rive, Bondye pa konn bay manti. Se li k pral fè sa l gen pou l fè. Se sa k fè l fè tout bagay yo pase konsa. Li di l ap pran prezidan, l ap pran prezidan nan 2 fason, l ap chwazi youn ladan yo. 2 fason, swa l itilize chèf leta ameriken an pou vin pran l. Oubyen li mouri. Li mouri. Alò se sa Senyè a voye m di. Oubyen li mouri. 2 fason ke l kapab kite pouvwa a. Wi, e nan tou lè 2 fason yo, Kit l ale kote l ap prale a, l ap mouri, kit li ann Ayiti, l ap mouri. Lè a rive. Se sa Senyè a voye m di. Dezyèm nan, se pou opozisyon. Li voye di opozisyon li pa bezwen bat kò l paske lè a rive se Jezi ki pral pran pouvwa l nan men Satan. Se Senyè a ki pral mete yon moun nan peyi Dayiti pou ede peyi Dayiti soti nan mizè, nan twoub, nan difikilte, nan tribilasyon ke l ap pase a, kòm yon liberatè, yon sovè. Se Jezi Kris ki pral dirije peyi an pou l kapab delivre pèp li an, men se li k pral mete yon moun. Se li, sa vle di se yon gouvèneman diven ki pral genyen nan peyi Dayiti. Sa se pou opozisyon. Li pa bezwen bat kò l fè anyen, e sa k fè l pran wont sa a ke li pran la avan yè lan la a, se Bondye menm ki fè l konsa. E Bondye k kale opozisyon an? Se Bondye k fè l konsa. E twazyèm nan, twazyèm mesaj lan. Bondye ap touye prezidan an, men wi, wi, Senyè a lan, être suprême nan, sa k fè m silans, m la lontan, men m silans. M silans, m soti di kote de Bèladè, ba Plato. Dènye ti vil lan, depatman di Sant. Mwen rele Marie Sony Laura Senatus. Twazyèm, twazyèm nan pou nasyon an, Senyè a voye di nasyon an kounye a, se pa li menm ki pral mete moun. Se pa li menm ki pral mete moun, se pa pèp lan. E pa nan eleksyon. E pa gen eleksyon ankò, se Bondye. Se chwa, yo pral chwazi yon moun. Le grand architecte de l'univers, Jésus de Nazareth ki pral mete yon moun. Alò, èske moun sa ap soti nan syèl oubyen? Li sou tè a, pitit Bondye, yon Ayisyen. Pitit Bondye, yon pitit Bondye ke Dye ap chwazi. E lè Bondye mete moun sa, tout moun pral wè ke se Bondye k nan peyi a, tèlman peyi an pral chanje. Alò, se mesaj sa Bondye voye m bay, m te trè pasyan pou m te bay li. Alò, mwen swete prezidan an gen lèt mwen, men ni dènye fwa m voye l la avan yè, 26 janvye 2021 an. Mwen toujou ap pote lèt nan palè a, yon sèl fwa yo te rele m, e depi 2013, m ap ekri otorite sa yo depi sou prezidan Martelly. E si l resevwa m, l ap toujou mouri. L ap toujou mouri.